Èske ou janm tande pale de entèlijans atifisyèl? Sa fè yon bon ti tan depi AI, ki se entèlijans atifisyèl, chanje fason nou viv, fason n ap travay, epi fason ke n ap kominike. Men kisa egzakteman AI la ye? Byenvini tout moun, jodi a n ap dekouvri ansanm kisa ki entèlijans atifisyèl la, oswa AI, epi n ap montre w kèk fason li kapab ede w transfòme lavi w chak jou. Men avan nou rive pi lwen, kisa entèlijans atifisyèl la ye? Entèlijans atifisyèl la se kapasite yon òdinatè oswa yon sistèm lojisyèl genyen pou li fè travay ki t ap mande entèlijans yon imen. Sa vle di, sistèm AI yo konprann, pran desizyon, rezoud pwoblèm epi imite fason lespri moun fonksyone. Ann gade ansanm kèk egzanp kote AI, ki se entèlijans atifisyèl, ap ede nou nan kèk domèn, tankou: Domèn sante. Nan domèn sante, AI itilize pou fè dyagnostik pi vit e pi egzak. Pa egzanp, AI kapab analize imaj medikal tankou radyografi oswa MRI pou detèkte maladi tankou kansè pi bonè pase sa imen te kapab fè. Egzanp nimewo 2, asistans pèsonèl. AI se baz teknoloji de asistan pèsonèl nou yo, tankou Siri ak Google Assistant, yo kapab reponn kesyon nou, pran randevou, epi ede nou ak plizyè lòt aktivite chak jou gras ak AI ki konprann e trete lòd vwa nou. Egzanp nimewo 3, domèn finans. Nan domèn finans, AI itilize pou detèkte fwod nan tranzaksyon bankè yo ak evalye risk pou envèstisman. Algorit AI yo analize gwo kantite done pou ede pran desizyon pi entelijan e pi rapid. Egzanp nimewo 4, otomobil. Ou konn tande gen machin ki kondi pou kont yo, pa vre? Ebyen wi, sa posib gras ak AI. Avèk yon seri de detektè ak kamera, machin sa yo sèvi ak algoritm AI pou konprann anviwònman yo epi pran desizyon sou ki kote pou yo vire, frennen oubyen akselere lè sa posib. Egzanp nimewo 5, komès elektwonik. Lè w ap fè acha sou entènèt la, epi w wè sit la ap sigjere w pwodui ou ka renmen, se AI ki fè sa. Algorit AI yo analize modèl acha ou ak preferans ou pou eksperyans ou kapab pi pèsonalize, paske entèlijans atifisyèl la gentan konnen tout sa k ap enterese w. Pou n fini, menm si nou pa toujou remake sa, entèlijans atifisyèl deja yon pati entegral nan lavi nou. Soti nan sante, rive nan machin, pase nan asistans pèsonèl pou rive nan komès, AI ap kontinye devlope epi transfòme mond lan chak jou. Mèsi paske ou te gade videyo a jiska lafen, n ap mande w bay videyo a yon like epi pa bliye pataje l avèk kèk zanmi w pou yo kapab aprann tou.